Men kòman poul boukannen t ap avili Guy, tande. E ou la? Wi, m la. Ok. Ban m di w prezidan, ou wè sa k gen la? On sèl jan pou nou rezoud li. Men maten an m t ap di frè a sa. Nan nivo ou menm, gen bagay ou pa ka vin parèt fè. Ou mèt kwè m ou gon ekip ki solid dèyè w. Ou gon ekip ki vle w deja. Prezidan, ann aranje nou, m gon bagay depi m genyen l, m di frè a sa, nou menm se kontak nou pa ka jwenn pou l fè l rive jwenn nou. On bagay long pòte n kanpe nou lanse l. Nou pa pral nan plede goumen, moun p ap plede pran frap jan moun ap pran. Paske wè la tankou frap moun ap pran solino yo pa bon pou ou nan yon sans. Paske tout goumen n ap fè l pral nan enterè w. Men kounye an nou menm solino e sèl kote pou n mache pou n al dèyè koni anlè kote l ye nan boudon an wi. E pi gwo wout nou gen pou n al pran li, vle pa vle nou oblije pase sou fyèl yo pou n ale. M pa konn si w konprann non. Sa n pa. E ti zanmi m gon bagay long depi m annik gen nou ap fè anpil chèk wi. Frè gravid nan voye dèyè l wi, n ap fè anpil chèk wi. Enben, jere sa paske la nou menm nou pa ka ret tout kanpe goumen sa ankò. M fèk ap pale sa avèk frè Twòsèl la, la e lari n pral pran la. Goumen an nou pa ka kanpe l ankò, e tèt anbasad yo cho y ap plede rele l la, bon l pral di m, li di m konsa yo mande pale avè m la. M pral tande kisa yo pral di m. Paske m toujou pale avèk yo. Ou konprann? Dènye fwa m te dènye fwa m te evoke non avèk yo, e la m vin konnen m te di nèg yo, mesye n ap goumen avèk moun nan. Paske m annik site non moun nan, m wè anbasad yo deranje. Depi w site non moun, anbasad la deranje, konnen moun nan se yon moun ki ka fè yon bagay pozitif. E kou m di yo, yo mande m ki moun mwen wè, kou m site non, yo di m non bagay sa yo pa ka mete yon moun vyolan sou pouvwa. M gentan konprann sa deranje yo. Frè m al fè demach pou n jwenn bagay sa yo pou n ale. Pou n jwenn bagay sa yo pou n ale. Yo di ou menm ou pa vyolan, m vyolan. Non, m pa egare, monchè, pou n pale avè m. Nou pale avè m, m pa yon egare, monchè. Ou konprann? A yo mande m sa m panse de ou. M di mwen, sèl moun mwen wè, sèl moun mwen wè pèp la fè konfyans, ki t ap ka vin la, ki t ap mete yon solisyon. Ou konprann mwen, m panse si gon bagay ki fèt a misye, peyi a pral yon gwo souf. Premye sa yo di, yo di a bon, ou konnen bagay, nou, jan Ayiti ye la, nou pa ka met moun vyolan. Kounye a m di yo sa w antann. Sa pwoblèm mwen tou ak nèg yo, brother. Bagay m te mande yo a, menm si yo pa ta ka ban m, yo pa ta fè m fè yon 30, si chak nèg mete yon 5, m t ap pran yon bò wi. M t ap pran yon bò wi si m jwenn yon 30. Bon, mwen tounen a sa sou dosye a la. Paske n ap pale avite. Sa enpòtan anpil mwen. Ou tande? Si w ka fè sa mwen imedyatman la. Bon, mwen tounen pale a mwen a nèg. Mèsi, pa gen pwoblèm. Alòske, lè odyo sa pran lari, misye avèk ekip li, yo di, a, e pa vre, ay, y ap eseye tounen lang yo. Alòske w tande se misye k ap pale. Paske lè yo t ap planifye yon koudeta pou pran palè nasyonal 7 fevriye. Sa di, kòman n pral fè ke jodi a, pou m ta pran Guy mete l parmi les grands de ce pays, on nèg ki ap fè konplo ak teyoris ki destabilize, ki kraze, ki depatcha tout yon peyi. Pa gen okenn sitwayen serye ki onèt k ap mache ak Guy Philippe. Apa de vagabon, nèg ki nan vòlò, ki nan kriminèl, ki nan krim, ki se kriminèl, ki nan viv ansanm, k ap mache avè l. Misye pa gen okenn sitwayen serye k ap mache avè l non. M klè sou sa m di w la. An kòmsi, on sitwayen t pèdi manman l, pèdi papa l, yo vyole l, yo fè tout kalite bagay, yo kidnape l plizyè fwa, yo touye fanmi l, yo boule kay li, vòlè, ou panse l ap mache ak Guy Philippe? A mwen ke moun sa yo se yon ekip moun ki malad. Kòm misye panse ti klan, ti ekip moun li gen pestel la ka mete l prezidan, pa gen pwoblèm. Men kounye la, ou pa ka fè yo ap fè mouvman skòpyon. Men poukisa, nèg ou wè m sot site talè yo la, yo joure m. Paske mwen di yo, mwen ba yo enfòmasyon sa k ap pase lakay yo pestel. Kisa k pase pestel, se ke Jan m te di depi 7 fevriye te genyen anpil kout bal ki te tire lòt bò a, gen moun ki te blese pa bal, gen omwen 2 moun ki te blese, pami yo yon ajan sekirite, yon chofè ki te blese, ajan sekirite a te pran omwen 3 bal. Nèg yo sezi yon pakèt, e pa sezi non, vòlè yon pakèt telefòn. Pami yo te gen iPhone ladan li. Nèg yo sezi yon pakèt kle machin, pran motosiklèt, etc. M t ap denonse sa. Timoun Guy yo fache. Kòm mwen menm m pa nèg Grandans, m pa nèg Pestèl, e m byen kontan piman an tonbe nan je yo. Piman an tonbe nan je yo. Paske mwen menm tande, se prevansyon m fè. Mwen di, e pa paske m gen pwoblèm pèsonèl a entèl. Non, non, e pa sa bagay lan ye. Ebyen, pwiske lè n t ap eseye pale a gen moun ki te fache, bagay sa yo t ap joure, alòske nou te konnen sa k t ap pase Pestel la, li gen ti pwoblèm, si l pa rezoud ke sa ka kreye malèz. Ebyen, yè gen yon sitwayen ki sòti nan katriyèm seksyon kominal Pestel, Eben misye se youn nan nèg Pestel ki pral viktim anba men nèg Guy Philippe yo. Yeah. Eben, misye oblije lage bagay la sou gwoup yo, Pestel, eben m te la wi, ou pa konn si m la, m se ben m te la, m sou gwoup la, m t ap swiv, eben tande non. Lè map gade ti Jeff Kervin Bernard. DAP, chèche non sa pou mwen tande James Jeff Kervin Bernard. Gade si e konsa l rele nan kaye nou. Chache l pou mwen. Jeff Kervin Bernard. Misye kòmante anpil anba pòs mwen yo k ap joure. Tande. Eben nèg yo pran Pestel pou yo la. Nèg yo rive anba kafou mango miskèt se pa de dega nèg yo pa fè. Lè m di dega, kòm si moun k ap pase, m tande y ap fouye moun k ap pase, tout moun nèt, paske Guy Philippe di yo atè a pyeje, y ap fouye moun, bat moun, y ap wè si y ap vòlò bagay sou moun, e malerezman pou yo, oubyen erezman pou yo tou, paske m te di sa, gen te vin joure la, di e mantò m ap bay, TT, Pestel, bon bagay k ap fèt. Eben tande sa non, ti blofè yo t ap kòmante anba live mwen an, m te sere sa pou nou wi, vin tande avè m non. Bay radyo a volim, di yo tande sa, tande premye viktim lakay yo nan Pestel, nan Pestel. Pestel se nou, bonswa, kòman nou ye? E mesye se Alexis Jackson. M konnen gen anpil moun Pestel sou gwoup la, gen anpil moun tout kote. Paske m sot sibi yon bagay Kafou Mango Miskèt, m tande gen yon sitwayen ki chèf, ki rele Carlos, ki rele Papou, yo di m se Guy k mete yo pou veye machin k ap pase o atè a pyeje. Lè m desann machin nan, yo wè se mwen menm, yo wè se madam Constant Chéry ki akonpanye m nan machin nan, nou avèk lòt 2 moun. Nèg yo pran wòch, y ap kraze machin nan. Nèg yo ap fè kalòt sou mwen. Se yon lòt jèn gason ki se fanmi m k ap di, o se pitit Oriel. Bon, mwen menm, m twouve sa trè dwòl pou se mwen menm ki ap sibi sa, sa la lakay mwen an. Bon, si se yon moun ki soti lòt kote, ki rantre Pestel, kisa n ap fè avè l? Kisa n ap fè avè l? E nèg yo deklare m ke se Guy Philippe ki mete yo kòm chèf pou yo veye moun. M pa di yo pa veye moun, men se pa moun ki anndan lakay la la, anndan Pestel. E m twouve sa vrèman, vrèman difisil. E sa fè m mal anpil, anpil pou nèg la ouvri bouch li, li di m se Guy Philippe ki mete l. Ap pran telefòn sou moun, pran zam moun, kraze machin mwa, mawon machin nèg yo kraze l a kout wòch. Mwen m ban nou mesaj la sou gwoup lan, m panse gen kèk moun ki pwòch Guy, m pako jwenn nimewo l, m pral chache jwenn nimewo l pou m rele l pou m mande l kisa l ap fè avèk yo paske se yo k di m se Guy Philippe ki mete yo. M di nou sa, se Jackson Alexis, mwen m se pitit Pestel, m pa kwè 2 ti sanzave m wè la yo ka fè m kite Pestel. Kòm yo di m se Guy k mete yo, m pral chèche konnen pou m mande yo de ki prevyen, de ki mannigans pou mawon machin pou nèg yo kraze l. Entènèt mwen pa bon non entènèt mwen pa bon map. Jean Robert Noël M wè w ap mòde pye moun isi seryezman Jean Robert Noël k anba live la la sa w di nan sa? Ou te nan kraze machin sitwayen an tou ye? Ou fèk di e manti m ap bay la ou di e manti m ap bay pa gen anyen eben ou te nan kraze machin nèg la tou? Bann valpa, bann vagabon, bann kriminèl, bann asosyasyon malfèktè. Kounye a n vle pouri Pestel. Men Pestel wi, e Pestel ki devan n la. On bèl kote konsa, kounye a n vle pouri Pestel. Kounye a n ap mache, pran bagay moun, bat moun, vòlò bagay moun, epi m ap pale poutèt m ap di sa, nou tonbe n mòde pye m, joure m, di m tenten, paske m ap denonse vagabondaj k ap fèt. M byen kontan, e pa moun vini non, ou, si w se nèg Pestel, ou pa ka di m ke w pa konn Jackson. E si w se nèg Pestel, ou ta dwe sou gwoup sa tou. Sinon, depi yo ap tande mesaj la, men w sere l, ou p ap lage l. Ou p ap lage l, ou panse TT t ap voye monte. Tout moun Pestel ki sou gwoup la, yo gen mesaj sa tou. Men yo p ap pataje l. Paske se yon dal blofè yo ye ansanm. Mwen se prevansyon m fè mwen menm. E m di n si n pa jere sa jodi a, Pestel gen pou l vin menm jan a Pòtoprens. Paske gen yon pakèt evade, se Pestel y al kache. Menm lè, menm Dimitri Herard lè te sot nan prizon, al mande kote Dimitri t ale avan. Al mande kote l t al kache. Al mande kote l t al kache. Voye foto a yo ba w wè. M ap voye ba w. E pa de kout wòch non nèg sa yo fè nan machin nan. Bon nèg yo soti pou yo bat mwen si e pa youn elèv genyen m tande k rele kòman l rele m pa konn non l ki bare nèg yo men nèg yo fè kout wòch sou li blese tout pye l wi. Nèg ki rele Papou avèk Carlos la wi. Carlos! DM, kote m te ye a pa gen ond non e kafou zaboka m ye la m ap rantre m ap rantre okay. Antouka m ba nou mesaj la, nou konn kiyès ap pale a. Antouka m panse Pestel se lakay mwen, Pestel pa pou yon grenn moun, paske nèg yo di m se Guy, se Guy ki voye yo, ki mete yo kòm chèf, ranmase telefòn. Imajine w ma yon telefòn anndan yon machin nèg la ale pou l ouvri pòt la, pou l pran telefòn nan nan men m, pou l pran telefòn nan pou ouvri pòt machin mwen pou l al fouye, pou l al fouye machin nan men l. Pou l al fouye machin nan pou l ka pran telefòn mwen ak valiz mwen pou l ka pran l. Se ke m ap mande nèg yo, m mande èske si se Guy k mete yo, pou l chèche yon mwayen avè yo. Paske mwen m pa ka lakay mwen pou m ap, bon si m t avèk yon moun, yon zanmi m ki ta pral Pestel, oubyen se t yon lòt moun ki t ap sibi bagay sa m sibi la a jodi a. E m vrèman etone pou se mwen menm ki sibi bagay sa a la a Mango Miskèt, lakay mwen. Lakay li, Mango Miskèt, atè a la, manti, manti l ap bay, e la fas Guy. Enben, degaje w non. E konsa, e konsa n kraze Ayiti. Nou tout t ap di sa pou Jean Charles Moïse wi. Nou wè kòman l kòman l ye jodi a devan nou epi nou menm ankò n ap di yo abolotcho vre l ye bagay. Degaje nou non. Bon, e lakay nou l ye. Mwen m pa nèg Pestel non menm. Sof ke m di w, depi 7 fevriye m te gentan anonse n ke se yon move sinyal. Paske si n ap fè revolisyon, nou konn kot Pòtoprens ye. Kounye a nou jwenn nèg k ap fè foulay, yo di wi, se paske bato te sou lanmè yo te vin bare Guy. Tout se foulay. Foulay k ap fèt. Ok, kounye a, sa n fè, n bloke Kafou Zaboka, machin pa monte, machin pa desann, sikilasyon paralize, n ap tire kout bal nan Kafou Zaboka, fè moun pè, jiskaske moun blese pa bal, nou di n ap fè revolisyon. Revolisyon ap fèt Pestel? Epi n tèlman sitirè nou toleran, n ap eseye kache bagay la puiske mwen menm m pa nan sere kras pou vagabon, m denonse l, nou fache, nou tonbe mache mòde pye moun tout kote, joure, di betiz. Eben, kontinye, peyi n pou nou n fè sa n vle ladan l, e sa k fè m di nou mwen menm, m pa gen tan m ap plede goumen a yon seri de moun sou rezo sosyal, moun mal konprann, moun mal konprann, ou konprann, sa vle di ke, e sa k fè m p okipe nou, m kite nou, Paske m wè se yon peyi nou deside pou n fè sa n vle avè l. Lòske se patizan nou, menm si yo kraze brize, nou aksepte, se nòmal, se la règ. Sof ke mwen menm, sa m ka di nou, se ke si depi jodi a la, nou pa eseye asime responsabilite nou. Wi. Paske Si depi jodi a la, nou pa pran responsabilite n pou n frennen deriv la, pou n frennen dezòd la, m ta swete lè pita pi tris la pou n pa sonje TT te di sa. Se ke m pa ta swete paske Pestel se yon kote m byen renmen, m renmen Grandans anpil. Se kote m gen anpil moun ki renmen m nan Grandans, sof move je yo. Eben, pa gen pwoblèm non. Tounen l ankò Ti John pou yo tande, epi n a pase sou lòt sijè. Kòm e peyi nou pou nou, n fè sa n vle avè l. Degaje nou. Pestel se nou, bonswa kòman nou ye? Mesye se Alexis Jackson. M konnen gen anpil moun Pestel sou gwoup la, gen anpil moun tout kote. Paske m sot sibi yon bagay Kafou Mango Miskèt, m tande gen yon sitwayen ki chèf, ki rele Carlos, ki rele Papou. Yo di m se Guy k mete yo pou veye machin k ap pase o atè a pyeje. Lè m desann machin nan, yo wè se mwen menm, yo wè se madam Constant Chéry ki akonpanye m nan machin nan, nou avèk lòt 2 moun. Nèg yo pran wòch, y ap kraze machin nan. Nèg yo ap fè kalòt sou mwen. Se yon lòt jèn gason ki se fanmi m k ap di, o se pitit Oriel. Bon, mwen menm, m twouve sa trè dwòl pou se mwen menm ki ap sibi sa a, sa a la a lakay mwen an. Bon, si se yon moun ki soti lòt kote, ki rantre Pestel, kisa n ap fè avè l? Kisa n ap fè avè l? E nèg yo deklare m ke se Guy Philippe ki mete yo kòm chèf pou yo veye moun. M pa di yo pa veye moun. Men se pa moun ki anndan lakay la la, anndan Pestel. E m twouve sa vrèman, vrèman difisil. E sa fè m mal anpil, anpil pou nèg la ouvri bouch li, li di m se Guy Philippe ki mete l ap pran telefòn sou moun, pran zam moun, kraze machin mwa, mawon machin nèg yo kraze l a kout wòch. Mwen m ban nou mesaj la sou gwoup lan, m panse gen kèk moun ki pwòch Guy, m pako jwenn nimewo l, m pral chache jwenn nimewo l pou m rele l pou m mande l kisa l ap fè avèk yo paske se yo k di m se Guy Philippe ki mete yo. M di nou sa, se Jackson Alexis, mwen m se pitit Pestel, m pa kwè 2 ti sanzave m wè la yo ka fè m kite Pestel. Kòm yo di m se Guy k mete yo, m pral chèche konnen pou m mande yo de ki prevyen, de ki mannigans pou mawon machin pou nèg yo kraze l. Entènèt mwen pa bon non, entènèt mwen pa bon, m ap voye foto a yo ba w wè. M ap voye ba w. E pa 2 kout wòch non nèg sa yo fè nan machin nan. Bon nèg yo soti pou yo bat mwen, si e pa youn elèv genyen m tande k rele, kòman l rele m pa konn non l, ki bare nèg yo, men nèg yo fè kout wòch sou li blese tout pye l wi. Nèg ki rele Papou avèk Carlos la wi. DM, kote m te ye a pa gen onn non, e kafou Zaboka m ye la, m ap rantre, m ap rantre Okay. Antouka m ba nou mesaj la, nou konn kiyès k ap pale a. Antouka m panse Pestel se lakay mwen, Pestel pa pou yon grenn moun, paske nèg yo di m se Guy, se Guy ki voye yo, ki mete yo kòm chèf, ranmase telefòn. Imajine w ma yon telefòn anndan yon machin, nèg la ale pou l ouvri pòt la, pou l pran telefòn nan nan men m. Pou l pran telefòn nan, ap ouvri pòt machin mwen pou l al fouye, pou l al fouye machin nan men. Pou l al fouye machin nan, pou l ka pran telefòn mwen, ap valiz mwen pou l ka pran l. Se ke m ap mande nèg yo, m mande èske si se Guy k mete yo, pou l chèche yon mwayen avè yo. Paske mwen m pa ka lakay mwen pou m ap, bon si m t avèk yon moun, yon zanmi m ki ta pral Pestel, oubyen se te yon lòt moun ki t ap sibi bagay sa m sibi la a jodi a. E m vrèman etone pou se mwen menm ki sibi bagay sa a la a Mango Miskèt, lakay mwen. Ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi wi, mèsi anpil. M kite sa wi.